Pa Moun Enfo, se yon emisyon radyo tele Mèpve. La Voix des Angéliques International. Pa Moun Enfo, se opsyon pa kite moun al kot Bondye pou ou. Pa Moun Enfo, pa kite moun pale pou ou. Vin pran Akasan Show chak 3 zè pou 4 è sou radyo Tele Mèpve. Kote ke nou pral tande bon jan enfòmasyon, kote ke nou pral tande bon jan pawòl nan bon ti mamit. Ou kapab rele nou sou WhatsApp nan 829 798 09 52. E answit, ou ka rele nou tou an dirèk 849 354 90 81. Se radyo pa w, n ap tann ou pou nou chita koze. N ap pwofite okazyon sa pou n kapab di bonjour, bonjour ak tout moun. Bonjour entènèt, bonjour le monde. Bonswa nan lè w ap tande nou an, nan lè w ap kapab tande videyo sa. E ositou pou peyi kote ou va ye a, se petèt ke li kapab nan sware pou ou. Wi, jodi a se toujou Pastè Sadrack ki avèk ou sou tanbou radyo Tele Mèpfe, la voix des angéliques international. Jodi a nou gen yon tèm ki vrèman, vrèman, vrèman chokant. Escandaloso. Escandaloso. Nou di escandaloso, se paske genyen bon jan enfòmasyon ki pral tonbe nan bon ti mamit e ki pral fè w sezi. Men avan tou, n ap di w ou menm ki nan liy nan ansanm avèk nou, e se ou menm ki pèmèt ke nou kapab rive nan lye kote nou ye la. Si ou te gentan abòne deja, n ap mande w ou kapab ba nou yon ti like, ba nou pous lan, de fason aske nou kapab toujou ankouraje nan menm travay sa. E se ou menm ki fè n rive kote nou ye la. Nou kwè ke nou prale pli lwen toujou gras avèk èd, kouraj pa w ki prale pouse nou vè lavan. Depi lakou Santo Domingo Norte, República Dominicana, nou la, nou chita la, n ap tann, n ap tande, epi n ap pwoche zòrèy nou, n ap foure zo nan kalalou pou n tande, pou n konprann, pou n eksplike pèp ayisyen an ki sa k pou li, ki sa k pa pou li. Se konsa, n ap mande w, ou menm ou kapab kontinye pataje videyo nou yo, kontinye pataje l a 10, a 20 zanmi w, a 15 zanmi w, pou travay la kapab avanse pli lwen, pou ke nou kapab fè rive nan zòrèy chak grenn ayisyen bon jan nouvèl ak bon jan enfòmasyon sa nou genyen ki rezève pou nou sou Radyo Tele Mèpfe, La Voix des Angéliques International. Nou ap salye, nou ap salye tout moun aprèmidi an ki branche avèk nou sou chèn sa. Kisa w di aprèmidi a sou dosye Bawon Taba a? Eske Bawon Taba a ta vini prezidan peyi a tout bon vre? Sa se kesyon pa w. Sa se kesyon pa w aprèmidi a pou n wè eske se vre. Nan yon ti bout tan la a, pou 2 zan, le gran chèf karismatik de lakou Taba a, Pè Jean Bertrand Aristide. E si sa ta vre, èske blan ameriken vrèman zanmi peyi Dayiti? Sa se premye kesyon ke nou menm nou pral poze tèt nou. La a, isit nan emisyon sa a, se kesyon n ap poze tèt nou, èske blan ameriken ou blan franse, nou te gentan konnen blan franse a li menm li te toujou ap viv avèk men l sere kont nou, paske se nan men l nou te pran endepandans. Nou te bat misye pou nou te pran endepandans. Jodi a, se nòmal, menm si l ta gen yon bagay nan kè l pou nou, nou pa ta ka gen pwoblèm. Men pou pèp ameriken an, pa ta kwè sa. M pa t ap janm kwè l. Mesye, m pa t ap janm kwè sa. Kesyon sa a, kiyès moun ki ka reponn li la a? Ban m kite yon moun pale pito. M ap tande w frè m nan mikwo-twotwa a, nou pral rete pou n tande. Ann fon ti tande kisa yon zanmi nan mikwo-twotwa a, Radyo Tele Mèpfe, t ap fon ti pale avèk yon zansèt e kisa l t ap di de bagay sa a. Pase m santi ke gen anpil moun ki ta renmen gen pozisyon pa yo pou yo pale men paske yo pa gon mikwo, paske yo pa gen radyo. Ebyen jodi a n ap envite tout moun sou chèn radyo sa a, nan emisyon sa a. Wi, nan Pa Moun Enfo ou kapab. Kapab vini pou fè vwa w pase. Byen nou pral tande sitwayen sa a ki pral bay mo pa l nan zafè Aristide prezidan sa a. Rete tande mezanmi men pawòl. Frè m, n ap tande w, ou mèt pale pou pèp la tande w. Loni? Loni oubyen gouvènman ameriken an? Ebyen gouvènman ameriken se konsa se konsa l fonksyone. Ou konprann? Se konsa l fonksyone. Nou pèmèt, si nou pèmèt ameriken foure dyòl li nan tout sa k pase, nan tout nan tout bagay, nou pa ka rezoud pwoblèm nou. Depi ou pa ka, depi se depi se vwaz, depi ou gon fanmi, ou pa ka rezoud pwoblèm anndan fanmi w. Pa konsekan, e vwazen ki sòti lòt kote, soti pou l dezòganize jan bagay yo ye a. Ou konprann? Dezòganize bagay yo ye a, pa gen lechwa non. Paske pa gen moun nan peyi a. Pa gen moun nan peyi a. Paske si kaka sa a, malpwòpte sa a fè tout tan sa a nan peyi a, yo pa kouri dèyè l. Epi pa gen yon moun nan peyi a pou ki di Ariel Henry se pa plas li sa. Tandike yo t ap manifeste kont Jovenel Moïse. Yo fè konbyen tan y ap manifeste kont Jovenel Moïse? Men m pa wè yo fè konbyen tan y ap manifeste nan mouda Ariel Henry ki yon santi di avèk ekip li a. An konsekans, si nou menm gon seri de bagay nou tolere, nou mete bra nou kwaze, olye ke nou menm pa bò isit la, nou t ap nou te gon òganizasyon ki djanm, ki gen dokimantasyon, dokimantasyon wi, ki dokiman, lè ki nou mete nou chita, lè fin nou nou mande otorizasyon, mande yon soli, nou solisite a ministè enteryè de la polis a pou nou fè yon mach pasifik, nòmal, pou nou di non sa k ap pase Ayiti a, paske sa k ap pase Ayiti a, li afekte nou an Repiblik Dominikèn, li afekte gouvènman. Fò ti kanpe, fò ti kanpe la, fò ti kanpe la frè m. Sa vle di ke ou ta renmen ke Ayisyen ta fè yon mach pasifik pou ta di non avèk desizyon blan an pran pou prezidan Aristide pa prezidan peyi a? Se sa w se sa w ta vle di nou frè m? Dominiken an tou. Sou tout fòm. Mentnan pa gen moun nan peyi a pou fè sa. Tout moun pè. Tout moun ap regle zafè yo, rien n'était. Ou konprann? Se pou nou ta ka chita ansanm tout òganizasyon yo, lè fini di non men sa nou vle. Nou di l'ONU, nou di ameriken men sa nou vle, men sa k bon pou nou. Pa gen moun nan peyi a k pou fè l. An konsekans, se swadizan moun ap voye monte, pale anpil, pale an kachèt, an koulwa, ap pale de sesi bagay isit, non. Se pou nou sòti nan lari a, pou nou mande otorizasyon kolonèl lè fini ke nou di non, sa ameriken an ap fè a l pa bon, nou pa bezwen l. Se sa l ye. Mezanmi, se pa nou menm ki di, se pa nou menm ki ap di sèlman ke sa ameriken ap fè a pa bon. Sa vle di ke pèp ayisyen an, ta vle, ou ta vle fè m santi ke pèp ayisyen an gon fristrasyon de sa k ap fèt la la. Hein, Mesye Prosper? Banm di w sa, pèp la avèg. Pèp la yon pèp ki avèg. Ou wè se Larisi ki rete nan peyi a la. Se yon idòl li ye pou sèten moun. Malgre se li menm ki met peyi a nan sitiyasyon sa a. Ou wè pèp ayisyen egare. E menm sektè, swadizan sektè pwotestan an, e bafwe y ap bafwe pèp la wi. Sa pa enterese yo non. Kisa w ta panse la? Ou panse ke sektè pwotestan an te ka di yon grenn mo nan sa k ap fèt la, yo gen pou wè a sa k ap fèt la? Sèvitè. Yo 75, yo 75 pousan nan peyi a pou yo ta di sa k ap fèt la. Humm. Sa isit ki rete moun yo nan peyi sa, nan katolik, pwotestan, levanjelik. Tout ladan yo wi. Se yo k mete peyi a nan sitiyasyon sa yo. Yo tolere, yo tolere vagabon ap gouvène peyi a wi. Yo pa reprezante, yo pa reprezante yon liberasyon pou pèp la non. Yo pa yon Moyiz. Yo pa yon Jakòb. Yo pa yon Abraram. Yo pa okenn egzanp. Se afè yo vin regle. Se mete, se pwofon, e mete pèp la nan sitiyasyon kawo plis. Hum? Se sa k, se, se sa k, se sa k ban m pwoblèm nan. Pa konsekan, yon lidè karismatik mete peyi a, kraze lame, jan w di a, kraze lame, mete bandi sou teren an. Hein? Tout timoun. Tout moun ki te sou Aristide yo, tout se bandi yo ye. Humm. Pa konsekan, si tèt la bandi, kò a bandi tou. Kraze kò di jeni, mete plas piblik pou vagabon vin fimen. Humm. On kò di jeni, on lopital. Yo te gen lopital militè. Mentenan tout pansyon, tout moun ki te, tout moun ki te gen fanmi. Ki gen fanmi li nan militè a. On enstitisyon konsa ou kraze l. Ou kraze m tou. Pase pansyon moun nan ki se nan militè t ap bay sèvis a popilasyon an. Men lè w kraze l la, ou kraze m tou mwen menm paske lè yon moun travay nan leta ou gen pansyon, fò w touche pansyon w. Kote kòb pansyon sa yo? Tout moun yo kraze nan lame yo. On enstitisyon konstitisyon an di fò w genyen l. Ou pa ka pou bon plèzi w pou w kraze l. Epi lè fini pou pou nan maskarad nan figi nan moun nan lè fini ke Aristide ka rezoud pwoblèm peyi Dayiti. Ou fou. Mezanmi nou tap tande se mesye Prosper ki tap fè yon entèvansyon pal de fason dirèk avèk chèn radyo tele mèpfe e la voix des angéliques international pou l te kapab eksplike fristrasyon pa l. Donk, men sa, men nan kisa Ayisyen tonbe jodi a. Konprann, sa vle di ke se pa nou menm k ap di, e n ap poze kesyon nou menm pa bò isit la, èske se pa ta yon vrèman yon konplo total pou ke yo ta vin rale prezidan Aristide mete la a. Èske w kapab poze tèt ou kesyon sa a pou di ki sa k pase? Èske ou pa konprann sa k ap fèt la a? Èske n ta konprann sa k ap fèt la a jodi a? Èske pèp ayisyen an ta renmen konprann bagay sa k ap fèt la? M pa kwè ke moun t ap panse avèk resolisyon ke ansyen prèt, wè, ansyen prèt karismatik la la, Papa lavalas la ap vin rezoud. Pa gen afè eleksyon. Pa gen afè. Pa gen afè eleksyon l ap vin rezoud. Li pa kesyon de eli. Li pa kesyon de eleksyon. Li pa kesyon de eleksyon. Men antouka, ann avanse. Pou n tande. Kisa bagay sa a ye? Nan kòmantè ou yo, w ap fè nou konnen. W a di nou ou menm kisa w panse. Enfòmasyon! Wi, nou ap kontinye la a. Aprè nou fin tande mesye a ki t ap fè entèvansyon pa l la. Donk kounye a la mentnan jodi a nan videyo sa, nou pral di w reyèlman ki rezon ki fè jodi a gen mache prese sa a. Pou ki rezon se Aristide yo chwazi pou vin prezidan nan rès 2 mwa sa yo la a? Pou ki rezon depi an mas, depi an janvye sa yo pat janm pran? Pou ki rezon mache prese a? Men rezon an. Nou pral tande. Nou pral tande rezon an. Pa moun enfo jodi a pral ba w vrè rezon an. Èske w gen yon ti gout dlo bò kote w la? Èske w genyen plim pou ekri? Enfòmasyon. Rezon ki fè mache prese sa a, Radyo Tele Mèt Fe, pa moun enfo, pral ba w sa nan bon ti mamit. Nou pral eksplike w de fon an konb, men rezon ki koz. Men rezon an. Pa konnen si w fè l deja non. Pa kite moun pale pou ou. Enfòmasyon. Pa moun enfo. Pa kite moun pale pou ou. Pa kite moun bwè nan menm gode w la. Pa kite moun brase ba w bwè. Sa a w ap twouve l sèlman nan moun enfo. Manman moun enfo. Men bagay la. Bwa kayiman aplike a la jistis ansyen prezidan Jovenel Moïse, defen. Manman. 14 au 15 out. Nou konnen se seremoni Bwa Kayiman. Ebyen Bwa Kayiman aplike a la jistis ansyen prezidan Jovenel Moïse, defen. Dwa a rezève o Martine Moïse sèlman ki ka prezante nan Bwa Kayiman. Enfòmasyon kle. Gade, m pa gen klòch isi a, mèt klòch la sonnen l. Enfòmasyon kle. Sèl Martine Moïse ki kapab rantre nan le Bwa Kayiman pou bay òdonans seremoni an. Sa k dwe fèt. Si pa gen prezidan nan peyi a, Mache preche a se yo ki dwe mete yon prezidan. Se prezidan an ki dwe bay lòd pou selebrasyon an fèt. E piske pa gen prezidan, Bwa Kayiman pap ka vin jwenn peyi a la ankò san prezidan. Ebyen nèg yo dwe degaje yo kout ke kout pou yo met yon prezidan sou pye. Sou pouvwa a. Men sak pi bèl la, nèg yo fin analize lidè karismatik lavalas la gen plis may ke tout nèg yo ki la a. Malgre dèt li dwe peyi a, yo tout ta pito lage l nan men l pou l ka sove bann kriminèl yo ki asasinen prezidan Jovenel Moïse lakay li a. Se sa k koz tout mache prese a. Se sa k ap fèt la a. Men elas! Men elas! Men kou ki tye koukou a. M bezwen pale avèk nou jodi a pou zòrèy nou tande sa m ap di a la. Men kou k tye koukou a pou laverite. Nenpòt kote w ye la, tande men verite a. Nèg yo pran nan cho, nèg yo pran nan zip. Tout nèg sezi, yo pa t ap panse se sa k ta dwe fèt. Nan pwen nèg ki t ap vle rive sou taba. Men nèg yo oblije mache prese pou yo wè si yo ka rive sou taba. Paske lidè karismatik Lavalas la, se misye ki gen plis konesans an mistik anndan peyi an pou ta rezoud pwoblèm sa a. Men elas! Tout ale moute desann ou wè k ap fèt lotbò a se rele y ap rele pou yo konnen èske kou y ap fè a ka pase. Kou ki tchwe koukou a, mi kou a, men dènye kou a. Premyèman, nimewo 1, pa moun enfòmasyon. Fòk prezidan pwovizwa a genyen 121 jou sou pou yo aksepte l nan Bwa Kayiman kòm prezidan. Sinon li pap ka onore. Bele! Men kou a! De jodi an a 14 out, pap bay 120 jou. Tout rale vini an, men sa k ap pase la ki fè Aristide pa gentan enstale sou pouvwa a deja. E tout pale wè k ap pale la, menm si w gen gwo sekirite, se posibilite nèg y ap chache pou yo wè sa k ap pase a, èske l ka fèt? Paske se sèlman pou sa yo t ap pwofite pran Aristide mete sou pouvwa a. Apre sa, yo pa bezwen Aristide nan anyen ankò nan peyi a. E sa k fè tout kontak sa yo ap fèt nan tout lemonn pou aksepte Aristide. Sinon Aristide pa t ap kapab parèt pwent tèt li la a. Jou bare nèg yo deyò. Yon sèl bagay k ap pi bon. Verite a ap pi bon pou ou si ou chwazi pale laverite. Hey! Si ou chwazi pale laverite. Lòske ou chwazi pale laverite, ebyen kounye a, sa k di nan pwovèb? Nan pwovèb 12, vèsè 22 a, se li menm ou pral aplike. Pwovèb 12, vèsè 22, li di les lèvres fausses sont en horreur à l'Éternel, mais ceux qui agissent avec vérité lui sont agréables. Se verite ki dwe pale, fòk verite a pran lari. Mesye pa gen chwa pou nou mesye. Anndan peyi a gen lòt pitit ki pitit tè a ke Bondye chwazi pou konnen verite peyi Dayiti. E sa m ap di nou la a, kèlkeswa nèg nan mond mistik e espirityèl, kòm nou sot ap tande talè la, yon entèvenan nan emisyon an te di, kòm lidè politisyen yo pèdi tout valè yo, paske pa gen yon Abraram, pa gen yon Jakòb, e pa gen yon Neyemi anndan peyi a. Malgre otorizasyon sektè pwotestan anndan peyi an, yo pa dakò pran travay la alèv pou yo pran defans peyi Dayiti. Ebyen yo lage bagay yo nan men Bwa Kayiman. A chak fwa, chak prezidan Dayiti tante pou yo apwoche vè Bwa Kayiman, gen gwo dega ki fèt nan peyi a. Nou pa bliye, 1 an avan prezidan Jovenel te mouri, li te gen wa vodou an ki t al pou l selebre Bwa Kayiman. Ebyen nan jou sa a, Bondye te leve m pou m priye. M pa vin la pou m fè tèt mwen parèt. Men m ap enfòme nou ki sa Bondye ka fè. Lòske nèg yo t ap ale nan Bwa Kayiman, te gen Senklo, le roi du vaudou, t ap ale nan Bwa Kayiman, ebyen a sèt epòk, li te rive pou l t al fè yon seremoni sou plas dam dè Gonayiv. E aprè seremoni an, nan maten ke l t ap retounen sot nan Bwa Kayiman. Ya! Se te pou foto ke l te fè l. Lè kidnapin, lè baz Anèl Joseph t arete Senklo nan zòn Taras e yo te tire 3 katouch sou li, yo te lage l a pye pou te kapab pwouve ke la negativite de seremoni ke l t al fè nan Bwa Kayiman, ke prezidan Jovenel t al tante fè, e sa pa pase 1 an aprè, yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Bondye pa mande ankò pou peyi Dayiti retounen nan Bwa Kayiman an. Mesye si nou kontinye ap fè menm bagay sa, peyi a fèk pral tonbe nan kawo. E de se fèt, nan menm pwòp jou, yon jou avan, le grand Dieu de l'univers, Yahweh, Yahshua, Bondye nan syèl la te pale avè mwen, l di m, Pastè Sadrack, lonje men w tire sou Gonayiv, bloke seremoni k pral fèt nan Bwa Kayiman an. Osi lontan gen sèvitè de Dye ki egziste, mesye, Ayiti dwe mete ajenou devan Bondye. Fòk lidè peyi a, otè asasen kriminèl yo, tout tan nou wè n ap mache, n ap bwè, n ap flannen, n ap danse, n ap fè tout sa nou vle, se Bondye k poko vle met men sou nou, men Bondye konnen nou la. Tout tan nou pa dakò pou n etabli lajistis anndan peyi a, n ap toujou pase agoch adwat jan Bondye vle, l ap toujou ka bloke nou. Ebyen, Bondye ki te ban m lòd pou m te priye bloke seremoni k t ap fèt nan Bwa Kayiman an, te fè arete Senklo nan maten, retire machin anba pye l lage l pye atè. E yo te tire 3 katouch sou li. Lè nèg yo wè l pa pran katouch, nèg yo di se an se ou menm k ap fè travay sa yo nan peyi a, yo mete misye de kote, epi yo pran machin nan y avè l. Nenpòt nèg ki ka demanti m la kote m ye ap demanti m. Men jodi a mwen di nou reyalite a. Sa nou wè k ap fèt la, se mannigèt, se mannèv pou yo met Aristide. Men sa n te panse a pi fò, sa k fè nou wè Moïse Jean Charles fin anraje. Paske espri Bwa Kayiman chwazi Moïse Jean Charles. Yo te lage Moïse Jean Charles al danse nan lari a deja. Men mwen menm mwen pa t aksepte yo. Yo te vin lakay mwen, m pa t aksepte yo. Paske m te poze yon grenn kesyon, m te di yo ki pouvwa kretyen yo gen nan peyi a. Alò mwen menm m ap mache avèk Dieu de l'univers, avèk Bondye Izrayèl la. E m chwazi jodi a pou m di nou verite sa a. Pa gen anyen k ka fèt. Men ameriken, nasyon ameriken an, monchè, se yonn nan pi move zanmi ke Ayiti te kapab genyen. Paske gen de bagay nou pa ka antre anndan l. Si peyi a rive lè l pou Bondye lage l, si peyi a rive lè l pou l soti, fòk lajenès aplike. E se la m ap kite w. Pa neglije, pibliye videyo sa. Pataje l avèk kantite moun ke w kapab pou mesaj sa rive nan zòrèy chak Ayisyen. Pou yo konnen se Bondye nan syèl la ki Bondye. Pou y al adore l. Pou yo obeyi. E pou yo pran chemen de la jistis. Paske pèp Ayisyen bezwen kounye a pou n kòmanse pa vann rèv nou. E n bezwen yon lòt nouvo prezidan. Se yon prezidan pou pèp la al vote nan eleksyon. E se li n ap tann nan men yo mesye, paske jou bare nou. Ariel Henry! Mete pantalon w sou senti w, paske w se premye minis. Ou se yon premye minis a galan. tout pouvwa nan men w. Menm si w te bon, menm si w pa t bon, se pa pou mwen. Men w ap rann pèp ayisyen an yon grenn bagay. Sa pou ba li a. Se yon prezidan pou ba li. W ap ba li l nan eleksyon. Bondye beni tout moun. Bòn semèn e a la pwochèn. Pou sa pataje, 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 aktive ti kwòch la. Aktive ti kwòch la. Ou menm ki ta renmen abòne avèk kanal sa, pataje l avèk 5, avèk 10, avèk 20 moun. E pou n kapab kontinye fè travay sa. San ou menm, nou pa kap ale pli lwen. E n ap di w mèsi pou bèl travay ke w fè. Nou p ap janm sispann pou n di w mèsi. Pou n di w mèsi paske w ede nou pou n rive nan zòrèy tout moun.